Donk, le changement de direction, li nan panse, li nan mantal, li nan lespri, pou kapab vrèman repanti. Metanoia, li enplike de se détourner du péché. Sètadi, m ta, kòman m ta di sa, fè yon ti chapat dirèkteman nan lanfan pwodig. Lanfan pwodig, egzakteman nan Lik 16. Nou sonje istwa sa byen. Men yon ti rezime pou nou kapab montre de tounen lè moun nan li santi nan panse l li pa nòmal. Donk li vle detounen di peche, li kite peche a, sètadi pou l abandone li. Ce jeune homme ki t ap viv lakay papa l, epi yon bo jou li di li santi li ase gran, epi l di, papa, ban mwen pòsyon byen pa mwen. Mwen vle ou ban m byen pa m. Men sa l te mande a, li pa t nòmal, paske nòmalman, antanke pitit, ou poko kapab eritye papa w toutotan ke papa w pa mouri. Ou pa kapab eritye yon byen san ke le testatè li pa la. Alò, san toutan ke l la, ou pa kapab eritye li. Se lè l mouri, ou kapab viv byen an, ou kapab, etsetera. Ou kapab jwi byen an, manman w la, papa w la, etsetera. Ou kapab jwi tout byen yo. Men, ou pa kapab gen yon part qui revient de droit toutotan ke yo la. Men ce jeune homme, li te mande papa l byen pa l. Papa li menm, li ba li l, e li pran byen l al gaspiye, etsetera. E nou konnen istwa sa trè byen. Men sa ki enteresan, se ke se lòske ce jeune garçon, lè li rive nan vil kote l te ye a, li pa ka jwenn manje pou li manje, etsetera. Il se trouve dans le besoin, il se trouvait dans le besoin. Epi l ale chache travay, nou wè kote l t al travay, nan pak bèt, kote yo te konn gade dè pò. E se la li ale, li jwenn travay, epi l ta renmen manje, li pa kapab manje, li sou siveyans. Alò, sa ki enteresan, se ke nan Lik 16, apati de vèsè 18 lan, kon sa mesye a di, li di, m ap leve. On est là avec moi? On est là avec moi, s'il vous plaît? Li di, m ap leve. Voilà la décision. Li di, m ap leve, epi m prale kay papa m. M pral di papa m, ou pa bezwen mentnan resevwa m kòm pitit ou, men ou mèt pran m kòm, gade m kòm youn nan mèsenè yo, kòm moun lakay ou k ap sèvi ou, pran m youn konsa. Donk, se sa nou rele, byeneme, détournement du péché, ou détourner du péché, maintenant pour se tourner vers Dieu. Normalement, il y a ce qu'on appelle la motivation. E kisa k motive yon moun pou retounen vè Dye ankò? C'est la bonté de Dieu. Se bonte Bondye ki pèmèt lè yon moun peche, ou kapab retounen vin jwenn li. E paske Kris a la kwa, li te fè sakrifis la pou nou deja. E konsa, li antrene nou pou nou kapab aprann konfese peche nou, pou nou regrèt peche nou. E nou ta dwe nòmalman genyen sa n ta rele yon regrè sensè. E pou n abandone mal la, e pou n kapab gen yon dezi pou nou viv selon la volonté de Dieu. E se sa, semèn sa a, tout predikatè k ap vini, ki pral montre nou kòman qu'il faut se repentir. Il y a maintenant, mes chers amis, il y a cinq étapes pour la repentance. Tout moun mentnan ki vle repanti tout bon vre, sa n ta rele yon repantans sensè, li gen senk etap pou repanti. Premye bagay, La repantans mande, li mande nonm moun k ap repanti a, li mande fò w rekonèt peche a. Sa se premye bagay. Yon moun ki pa janm gen konesans de peche l fè, l p ap janm repanti. E yon moun ki pa janm rekonèt ke li peche, sa vle di se yon moun li pa nan Bondye menm, li lwen, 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 lwen. Sa vin fè m anvi retounen an jaden, dans le jardin en Eden, kote ke lòske Dye parèt, nou konnen istwa Adan avèk Èv deja, donk nou konnen nan ki sitiyasyon yo te ye. Mentnan, lòske Dye parèt, li rele Adan, li di, Adan, où es-tu? Epi Adan, li tande vwa, li di, Seigneur, j'ai entendu ta voix, je me suis nu et je me suis caché. Vwala. E avan, e pa konsa sa te konn ye. Avan, Adan se te bon zanmi avèk Dye. De tanzantan, Dye rantre dans le jardin epi pale ansanm avèk li, yo kominike youn avèk lòt. Sèt fwa, depi l te fin pran fwi an, li manje l, li vin pa an eta. Kite m di w yon bagay, mes chers amis bien-aimés, frères et sœurs, nou menm ki la a, mentnan k ap swiv oubyen k ap gade m, Bondye nan syèl la, puisque il est le Dieu juste, li pa janm tolere le péché. On est là avec moi? On est là avec moi? Sa ka rive Bondye padone w de peche a. W ap viv nan peche a, li kapab toujou padone w lè w rekonèt peche a. Men l pa dakò moun mentnan k ap mennen yon vi, sètadi li dòmi nan peche a, li leve nan peche a. Sa vle di se kòmsi pou li menm, li vin abitye avèk peche a. Sa pa di l anyen. Si w wè w konsa, ou mèt rele anmwe. Si w wè w konsa, ou mèt rele anmwe, w pèdi. Paske Dieu, il est juste. C'est le Dieu saint. E ki dakò, ki vle mwen menm pou m sen, pou ou menm pou w sen, e l vle sa, e l fè sa deja a lakwa. Pou l rann mwen sen, pou l rann ou sen. Men le péché kapab mentnan fè ou pèdi pozisyon w nan Bondye. Alò, lòske Dye rele Adan, li di, mwen tande vwa w epi m kache. Donk, avèk le péché k ap donnen nan kè yon moun, ou pa kapab rive fè Bondye plezi. E ou pa kapab wè Dye nan tout sa splendè. Se sa k te pase sou jèn gason sa a. Li di, m santi m pa bon. E m prale, m pral kay papa m. E lòske li rive vrèman, papa akeyi l de lwen. Li akeyi l de lwen. Ou rekonèt peche a. Sa vle di ou wè l pa bon, kote m ye a pa bon. Sitiyasyon m nan pa bon, mantal mwen pa bon, lespri m pa bon. Pawòl mwen pa kòrèk. Aksyon m pa kòrèk. Ou rekonèt sa. Ki dezyèm etap la? Dezyèm etap la se regrèt peche a. Ou rekonèt peche a, wè l pa bon, ou regrèt li. Se la a repantans lan fèt. Paske ou ap viv yon sitiyasyon ou santi li anòmal. Byeneme frè m avèk sè m yo, Bondye pa rele pesonn pou viv andeyò de li. Bondye vle chak pitit li yo k ap viv pou yo viv an armonizasyon avèk Dye. Li vle pou nou gen yon kè ki pur, ki sensè. Lè w rekonèt sa w fè ki mal la, epi w regrèt sa w fè ki mal la, e ki twazyèm etap la? Twazyèm etap la mande pou konfese peche a. Twazyèm etap la, se la konfesyon. E kisa w fè nan la konfesyon? Nan konfesyon, sa vle di, se mande, se desann nou desann devan Dye avèk larmes aux yeux, avèk yon kè k ap dechire. Oh mon Dieu, m regrèt. Pardonne-moi de ce que je fais. Ah, mwen te fè bagay ki te fè w fache. Se menm sa David te fè. Lòske Dye voye Nathan, Dye voye Nathan, mentnan kay David avèk yon parabòl. Nathan di David, mon roi, gon bagay ki pase. Gen yon moun nan wayòm ou an, mentnan ki te vle fè fèt pou yon moun. Vwala ke mentnan, li gen anpil bèt. Men gon moun ki gen yon sèl ti mouton, se ti mouton moun nan l al pran pou l touye, fè fèt pou moun sa ki vin lakay li a. David frape lestomak li, David di, oh, nan wayòm mwen an, pou yon bagay konsa fèt, moun sa merite mouri. Moun sa merite mouri. Ou konnen, Nathan di, oh mon roi, viv etènèlman, se ou menm menm wi ki fè sa. David di, pantan? Li di wi. Paske ou konnen la poligami, li te pèmiz. A lepòk, la poligami te pèmiz. Nathan di, ou gen anpil madanm. Men vwala, Iri gen yon sèl madanm. Vwala, ou voye al pran l, non sèlman ou pran l, men ou mete l alatèt batay la, kote batay la pi cho a, e lè w mete l, ou voye ou touye l. David tonbe atè, byenneme. Li rekonèt vrèman. Li pa touye Nathan. Ah, jodi a la, ou ta parèt bò kote yon nèg ki di ou, ah, ou t ap mouri. Bon, menm pastè, ou te ka gen pwoblèm. Si Bondye ta ba w yon revelasyon ki pa kòrèk, konprann, ki ale alankont de pastè a, ou te ka gen pwoblèm, vwa pou ta di bagay. Donk, David, ou konnen kisa David fè? Li rekonèt vrèman l peche. Kisa l fè? Li desann li atè sou sak, li pran sak, etsetera. Kisa l te di Bondye? Ale avèk mwen non. Kisa l te di? Sòm 51, kisa l te di? J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence sans reproche. Donk vwala, li rekonèt peche a. Epi, non sèlman li rekonèt, li regrèt, epi li konfese l. Sa vle di, li pa fè sa ankò, li mande Bondye gras, e li mande Bondye padon. Jodi a, byenneme, anpil moun k ap viv, menm anpil moun, eskize si m di sa, bon, kòm mwen menm mwen gen mikwo nan men m, ou pa vrèman konn ki moun mwen ye. Men gen anpil moun ki gen mikwo tou, tèt chaje wi. Ou te janm konnen jan peche miltipliye? E gen moun peche pa di yo anyen pou yo fonksyone. Gen moun peche pa di yo anyen. Y ap fonksyone nòmal. David di, j'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. E lage l atè. A remake, mes chers amis, lòske David fin fè peche sa, li rekonèt peche a, epi li mande Bondye padon, li konfese peche a. E alò, nou pa t janm tande David, non, t al komèt yon aksyon konsa. Ou rekonèt peche a, ou regrèt li, ou konfese l, e twazyèm etap la, se ke, katriyèm nan, ou rekonèt li, pa vre? Ou regrèt li, ou konfese l. Katriyèm etap la, ou abandone l. Se sa la vrè repantans, ou abandone sa k mal la. Se sa le regret du péché. Ou abandone l. Sa vle di ou te ka komèt yon bagay ki pa kòrèk. Dye p ap kondane yo non, men se si ou menm ou vle rete ladan, ou ka tonbe anba kondanasyon. Men lè w peche, Dye prè pou l padone w aswè a. Li prè pou li ede w. E li prè mentnan pou li ba w lamen pou leve kote w tonbe a, menm jan David te leve. Li di, voilà, j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Men l abandone peche a. Lè w abandone peche, se kite w kite l. Lè w tande la voix de Dieu mentnan ki pale ansanm avèk ou, se yon privilèj ou genyen wi lè w konnen w peche. M pa tande w amèn la non. Legliz la pa konn di amèn. Ah! Ou se yon kretyen ou ye wi. Wi a, lè w konnen w peche ou se kretyen. Se kretyen ou ye lè w konnen w peche ou se kretyen. Se paske Lespri de Dye anndan w ki fè ou ka rekonèt ke w peche, men ou pa janm rekonèt ou peche, sa vle di ou poko janm kretyen, ou poko janm sove. Ou ka toutan vin legliz lan, ou ka toutan chante nan koral la, ou ka toutan preche lapawòl la, ou ka toutan jwe la bòn mizik, men ou poko janm kretyen. Paske ou pa janm rekonèt ou peche. E Jezikri, li ban nou privilèj sa a. Li di, Petits enfants, ne pèche point. Li di, 1 Jan 2, pinga nou peche. Li di, mais si vous avez péché, vous avez un avocat auprès du Père et qui intercède pour vous. Jésus-Christ. Yon privilèj ke nou genyen. Donk, si w wè yon moun legliz, li pa janm rekonèt eta l, sèke li potko janm kretyen. E sa k fè, yo toujou poze m kesyon sa, yo mande, mentnan, èske yon moun ka sove? Byen antandi, doktrin sali, sove, sove nèt. Men li gen sans li. Sove, sove nèt la gen sans li. Li gen sans li. Wi, li gen sans li. Moun ki sove a, ki sa k pase anndan l? Se yon moun ki jistifye avèk le sang de Jésus. San Jezi jistifye l. Dezyèmman, san Jezi rejenere l. Twazyèmman, san Jezi fè l ne de nouvo. Katriyèmman, san Jezi rejenere l. Senkyèmman, san Jezi sanktifye l. Et c'est quoi la sanctification? La sanctification, c'est la mise à part pour Dieu. Sa vle di, e sizyèmman, mentnan, ou vin jwenn celui qui est justifié, celui qui est régénéré, né de nouveau, maintenant sanctifié, c'est un enfant adopté. Dieu adopte m kòm pitit li. Par le biais de son fils Jésus. Et maintenant, Jésus-Christ est mon grand frère. Et m'héritier Dieu, m co-héritier Jésus-Christ. Donk, moun ki sove a mentnan, se kòmsi m ta di w se anndan yon package li ye. Li pa kapab kontinye viv dans le péché. Non, li ka komèt yon peche. Li kapab tonbe nan yon bagay ki pa kòrèk, men li p ap rete ladan. Donk, moun k ap kontinye viv nan peche, etsetera, etsetera, ou poko sove. Men se moun ki sove a mentnan, lè l peche, l konnen l peche. Lè l fè sa ki mal, li konnen l fè sa ki mal. E l p ap plede de sa l fè ki mal la tou. Dye, li mande pou nou retounen. Selon liv Joël la. Paske li renmen nou. Maintenant encore, dit l'Éternel, revenez à moi de tout votre cœur. Ou kapab konprann sa? Se Bondye menm wi k ap mande pèp la pou l retounen wi. C'est l'appel de Dieu. Donk aswè a gon apèl ki lanse à tout un chacun. Gon apèl ki lanse a mesye, madam, jèn fi, ke w te aksepte Jezikri deja, m pa konnen. Sa ka rive, gon moun ki la tou, ki poko janm fè lapè avèk Dye, l ap mande w pou vin jwenn li. Retournez vers moi. Dye, li mande sa aux enfants d'Israël. Retournez encore. Maintenant encore, dit l'Éternel, retournez à moi de tout votre cœur. Poukisa l mete de tout votre cœur? Se paske gen moun ki konn fè sanblan. Wi, le semblant d'être. Fè sanblan. Li pran pòz li repanti, men li pa janm repanti vre. Li pran pòz li repanti, men peche a toujou la. Toujou la. Li kriye, epi kou l fin tande mesaj la, l repanti, epi li retounen menm kote a. De tout votre cœur. Comment? Avec des jeûnes, avec des jeûnes de prière, avec des jeûnes. Gen de sitiyasyon rive, ou santi w ale lwen Bondye. Gen de moun ki vòlò anpil lajan. Gen de moun se sa sèlman yo fè chak jou. Se nan mansonj y ap viv. Gen de moun se nan kòripsyon y ap viv nan travay yo. Yo detounen fon la, yo detounen lajan. Detounen fon an. Lajan te vini pou sa. Mentnan se pran l pran l. Chak jou. Yo kite madanm yo nan kay. Al pran lòt fanm. Yo kite fanm al pran lòt mari. Mari pran lòt madanm. Se yon gagòt ki genyen, wi. Se yon gagòt ki prèske genyen nan levanjil la, wi. Legliz tèt anba. Hein, pastè gen de fanm. Pakèt, pakèt gagòt, wi. Fidèl, et cetera, a goch, a dwat. Pakèt pwoblèm. Epi ou konn sa k ap pase? Trè souvan, kote ke levanjil ap preche pou mande nonm repanti, legliz sa yo pa gen anpil moun ladan yo. Trè souvan. Men kote ki gen ribanbèl pou moun fè sa yo vle, gon se pa bann e pa pakèt. E pa di m di pou legliz pa gen anpil moun. Dye bezwen anpil moun. Men atansyon, Bondye bezwen yon kè repantan, yon kè chanje, e yon kè ki kontwi. Bondye, li vle pou nou kapab repanti nou. Epi li di mentnan, vini avèk des jeûnes, fè jeûne de prière san manje. E sa k fè l te pral di nan Ezayi, chapitre 1, le verset 18, Venons et plaidons, si vos péchés sont rouges comme cramoisi, ils deviendront blancs que la neige. Sa vle di, wè, Bondye tèlman ap chache lèzòm. Byeneme, Bondye ap chache yo, wi. Menm jan l t ap chache Adan, Adan te mouri espirityèlman. Li t ap chache l paske l te lwen. Lè w ap viv dans le péché, ou lwen Bondye. Lè kè w ap viv ap patoje dans le péché, ou lwen, lwen, lwen Bondye. Lè w priye, ou pa kapab santi la prezans. Lè w ap priye, le Saint-Esprit de Dieu pa kapab vizite w. Menm si w ap chante, ou pa santi la prezans de Dieu. Paske kè a chaje peche anndan l. Ou lwen Bondye. Sa se la mort spirituelle. E si ou kite lanmò fizik pase l pran w, e alò? Kote w prale, mon ami, mon frère? Ou menm k ap patoje dans le péché tout tan, ou pa janm repanti, si ou mouri espirityèlman, e alò? Si w kite lanmò fizik pase l pran w, ki kote w prale? Lè sa a, ou pral viv dans la mort éternelle. Et la mort éternelle, c'est la séparation totale d'avec Dieu. Venez donc avec des jeûnes de prière. Venez, retournez vers moi avec des pleurs. Criez devant, m prêt pour me pardonner. Et venez maintenant retournez à moi avec des lamentations, des larmes aux yeux. Jèn fi, Bondye ap chache w aswè a. Jèn gason, Bondye ap chache w. Mesye, madam, Dye ap chache w. Sa fè lontan. Li vle w retounen vin jwenn li. Li renmen w anpil. Li pa vle pèdi w. Bondye pa vle pèdi pèsonn non, aswè a, mes chers amis. L ap gen pitye pou nou. Li vle nou retounen vin jwenn li. Déchirez vos cœurs, le verset 13, et non vos vêtements. Se pa bèl rad nou Bondye vle. Se pa bèl kostim nou Bondye vle. Ah, men se kè nou l ap chèche aswè a. Chache kè jèn fi, jèn mesye, jèn madam, timoun, Dye ap chache kè. Nan fen ane sa, ou pa konnen sa k ap tann ou pi devan. Ou pa konnen sa k ap tann ou nan kèlke segonn, lè sèvis lan tèmine. Ou pa konn sa k ap tann ou, mon ami, mon frère, ou menm k ap koute nou, kèlkeswa kote ou ye, ou pa konn sa k ap tann ou pi devan. Ah. Repentez-vous donc. Repentez-vous. Dieu gen pitye pou ou. Déchirez vos cœurs et non vos vêtements. Et revenez à l'Éternel votre Dieu, car il est compatissant et miséricordieux. Ouais, la bonté de Dieu, c'est la bonté de Dieu, la miséricorde de Dieu, la bonté de Dieu. Et ça fait dans le psaume 103, il dit, comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés et il se souvient que nous sommes poussière. Bondye konnen avèk ki matyè li fè nou. Li konnen nou pa ase fò. Nou ka tonbe jodi a, nou ka tonbe nan sa ki mal. Men pa rete ladan non, mon ami, mon frère. Pa rete. Pa rete dòmi nan peche a. Dye, li vrèman, li tann men l ap tann ou. Li ouvri les bras, ouvert les bras, ses bras sont ouverts. L ap tann ou. Bondye, li vle m, li vle ou. Li vle m, li vle ou aswè a. Ann nou dakò pou nou retounen a Dye. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Poukisa? Li konnen avèk ki matyè nou fòme. La repentance, mes chers amis, li enpòtan pou evolye byen nan gwoup la, nan legliz la, nan aktivite ou yo. Bondye bezwen des cœurs chanje, yon lespri ki chanje, yon mantalite ki chanje, yon chanjman de direksyon, yon chanjman de mantalite. Se sa Bondye vle pou nou aswè a. L ap chache m, l ap chache ou. Aswè a, ou bezwen repanti. Car la repentance, c'est lorsque ou dakò mentnan, ou rekonèt ou peche, menm jan David te fè l. Epi ou regrèt peche a, ou konnen sa, ou sensè. Ou pa moun, nèspa, yo kenbe lamen nan lè sa k ap plede. Gen de moun ki fè aksyon malonèt. Men ou konnen, malgre tou, lè yo rele l, l ap plede. Men Bondye wè ou. Kite m di w aswè a, mon frère, ma sœur bien-aimée. Bondye wè yon foumi nwa sou yon wòch nwa. Ban m di l an kreyòl. Bondye wè yon foumi nwa sou yon wòch nwa nan mitan fènwa. Li konn tout bagay. Sòm 139 di, ki kote pou m ta ale pou m pa ta wè? Menm si m te pran kisa, les ailes, m al abite nan lowò, oh, Bondye ap wè m. E menm si m ta desann jiskanba nan fon, li di, fènwa pa fènwa pou Bondye. Gen de moun, se egare yo egare. Yo pè pastè a, yo pa pè Bondye. Bon, egare ou egare. Le pasteur, il est limité dans sa connaissance. Li limite nan pouvwa l. Men Dieu qui vit dans l'éternité, voilà, li pa gen limit. M Mwen menm, m ap viv dans le temps. Le pasteur vit dans le temps. Li pa gen tout bagay, li pa omniscient. Le pasteur n'est pas omnipotent. Le pasteur n'est pas omniprésent. Mais Dieu, li omniprezan. Li wè tout kote. Lè w te antre nan chanm nan, Bondye te wè w, mon frère. Lè w te antre nan ti otèl la, ou te konnen Bondye pa la, li te la. Li te la, wi. Li wè tout bagay. Ou pa ka kache pou li. Aswè a, li enpòtan pou nou konnen sa. Bondye ap chache nou. Retounen. Tounen vin jwenn Bondye. L ap gen pitye pou ou. Paske li konnen avèk ki matyè nou fèt. L ap gen pitye pou nou. Se pa pastè nou oubyen responsab isi yo k ap gen pitye pou ou. Okontrè, gen yon seri, gen moun, yo tèlman konnen yo pa peche, y ap veye ki lè pou yo mete moun sou disiplin. Y ap veye ki lè pou yo pran sanksyon kont moun, paske yo menm yo pa peche. Men atansyon, Bondye wè tout moun, tande. Pa gen yon moun Bondye pa wè. E pa paske m gen mikwo a nan men m la pou konnen si m fè yon bagay ki mal. No. Bondye, li pa gen sa n ta rele, li pa fè aksepsyon de pèsòn. Depi w peche, l konnen. Men sa ki enteresan, se ke mes frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, donk, si ou fè yon bagay ki pa kòrèk aswè a, Bondye vle ede w. Li vle gen pitye pou ou, se ou menm ki pou rete tèt ou. Kèlkeswa kote ou te ale, Bondye ka gen pitye pou ou. Kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, li prè pou l ede w. E l prè pou l ba w lamen. Sof ke sèl bagay ou bezwen fè, rekonèt peche a. Regrèt peche a. Konfese peche a. Abandone l, sa vle di pa tounen ladan l ankò. Pa fè menm jan pwovèb la di nan 1 Pyè 2 an, li di ke lè n te fin tounen, nou te chape nan lemonn, nou vin jwenn Kris. Mentnan, li di, si lè w te chape, ou vin jwenn Kris, epi ou retounen nan bagay sal la yo ankò, ke m p ap kapab repete bagay sa yo, m p ap kapab repete l. Li di, si w retounen nan bagay sa yo ankò, li bay de bèt ke w sanble avè yo. Nan Bib la, nan 1 Pyè 2, vèsè 18, 21 an, li di w sanble avèk yon bèt ki gen kat pye, e yon chyen, oh, excusez-moi, ki fin bagay, epi al bwè l ankò. Epi li di, ou sanble avèk lòt bèt ankò ki gen kat pye, ki nwa. Kèkfwa yo nwa, yo konn benyen nan labou, epi ou fin vè, e kòmsi ou fin lave, ou byen lave, epi w al tounen ankò, w al benyen nan labou a. Aswè a, Bondye ap rele nou. Li vle fè nou gras. Li vle pwoteje nou. Li vle kenbe nou. Li vle sove nou. Si e sèlman si ou dakò pou ou kapab rekonèt peche a. Konfese peche a. Alò, regrèt peche a. Konfese peche a. Abandone l e mentnan ou vin atache ou avèk Dye. Ou vin pran Dye pou zanmi ou. Epi l ap fè de ou un homme sérieux, un homme de bien, une femme changée, une femme régénérée, une femme sanctifiée. E konsa, ou va chita nan wayòm Bondye ansanm avèk li. Lè Jezikri va retounen, ou va menm kote ansanm avèk li. Ke Bondye beni n aswè a, qu'il en soit ainsi pour vous. Acclamez le Seigneur plus fort. Fais ça, fais ça, fais ça. Amen. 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 Bese tèt ou, fè yon refleksyon sou pawòl sa yo ou sot tande aswè a. Amen. Kote, hein, mesaj la preche pou retounen vin jwenn Bondye. Ki pa lòt bagay, se l ap mande w pou repanti. Amen. Fè yon volte-face. Gade pou w wè. Gade pou w wè aswè a, gade pou w wè. Èske pa gen yon moun ki poko fè lapè avèk Kris? Èske pa gen yon moun la aswè a ki t ale lwen Bondye, ki vle retounen lakay Mèt la pou fè menm jan avèk anfan pwodig? Li egzamine l, li wè kote m ye a pa bon. M ap bay manje, m pa gen dwa pou m pran nan manje a. Oh! Li di, non! Non, m pa ka rete. M pa ka rete la. M ap tounen lakay papa. Men m pa bezwen l resevwa m tankou pitit. Li mèt resevwa m tankou sèvitè. Kote n ap di w aswè a, Kris prè pou l resevwa w. Lakay mèt la, yo prè pou yo fè fèt lòske w retounen lakay mèt la. Èske pa gen yon moun la aswè a? Èske pa gen yon jèn fi aswè a? Èske pa gen yon jèn gason aswè a? Èske pa gen yon moun retounen vin jwenn mèt la? Men, la parole de Dieu prêchée, nou pa responsab. Kote n ap ankouraje w retounen vin jwenn mèt la. Menm jan pastè Daniel Jean t ap ankouraje w retounen. Amèn. Retounen. Ou bezwen rekonèt ou pa bon. Ou bezwen regrèt ke sa w te fè a pa bon. Ou bezwen konfese li. An fen de kont, ou bezwen abandone l. Di m kite sa. Retounen vin jwenn mèt la. Que le Seigneur vous bénisse. M remèt avèk dirijan lan. À la gloire de Dieu ki kapab kontinye. Amen. Amen. Si ou vle kase tout feblès peche, gen fòs nan san Kris, gen fòs nan san Kris. Si ou vle gen viktwa sou tout mechanste, gen fòs nan yon sèl sakrifis. Alelouya, wi, gen fòs, fòs, wi, gen fòs anpil nan san Kris krisifye. Wi, gen fòs, fòs, wi, gen fòs anpil nan presye san Kris, Agno Bondye. Si ou vle kite pasyon ak lògèy, gen fòs nan san Kris, gen fòs nan san Kris. Sous Kalvè a ka lave tout peche. Gen fòs nan yon sèl sakrifis. Alelouya, wi, gen fòs, fòs, wi, gen fòs anpil nan san Kris krisifye. Wi, gen fòs, fòs, wi, gen fòs anpil nan presye san Kris, Agno Bondye. Si ou vle jete tout feblès lachè, gen fòs nan san Kris, gen fòs nan san Kris. Bon zèv ou va fè ou chape lanfè. Gen fòs nan yon sèl sakrifis. Alelouya, wi, gen fòs, fòs, wi, gen fòs anpil nan san Kris krisifye. Wi, gen fòs, fòs, wi, gen fòs anpil nan presye san Kris, Agno Bondye. Si ou vle sèvi Bondye fidèlman, gen fòs nan san Kris, gen fòs. ap priye avèk Madam Sergo, priyè final. Adorable Dieu Tout-Puissant, Papa nou an Jezi Kris, nou beni non w, chè Senyè, aswè a, dèske ou te kapab rann li posib pou nou nan legliz Chan Misyonè de Berquin. Nou di w mèsi, chè Senyè, paske ou te ban nou opòtinite sa a. Ebyen, nou di w mèsi pou tout sa ki te fèt. Mèsi pou sèvant ou yo ki te kanpe, ki t ap dirije sèvis sa a. E mèsi pou chak manm legliz de Dye e Chan Misyonè. Nou remèt yo ba ou, chè Senyè. Nou di w mèsi pou pastè nou ki te kanpe pou te bay mesaj sa. N ap mande w pou pawòl sa pa rete atè, pou l pa rete dan lè, men pou chak moun ki la, Letènèl Bondye, analize pawòl la, pou yo pran l, pou yo mete l anndan yo, pou yo analize l, pou yo wè kòman yo ap viv. Èske yo lwen Bondye pou yo kapab retounen vin jwenn Bondye menm jan tèm nan di an? Ou konnen chak moun k anndan legliz la, Letènèl. Ou konnen yo, nou menm nou pa konnen yo. Menm pastè legliz la pa konnen yo ofon. Men ou menm ou sonde kè, ou sonde ren. Ou konnen kisa k ap pase nan tèt yo. Ou konn ki kote yo ale. Men Bondye, ou se yon Dye de gras. Ou se yon Dye de bonte, yon Dye de fidelite, yon Dye ki rich an bonte, an fidelite. E pawòl ou di, oh, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Ou tou prè pou padone yo. Se poutèt sa ou di ou pa ta renmen pechè a mouri nan peche l. Ou ta renmen sèlman pou l pran konsyans.